machin pou y ap bat ou nan lari. Solèy la cho wi, kote w te kontre avè l la? La yo wi, m te rankontre avè l. Ayayay, sa k genyen menm? De mòn pa kontre, men de kretyen vivan kwaze. Kisa Love gen ansanm avè w ki fè w wè l nan lari w bat li a? Bon, men manman, Bon, m pa la, men mwen. Kaka w ap fè. Ou panse e Love? M tande w kwaze avè l nan lari kareman, w leve men sou li. Kaka w ap fè. Manzè w ap fè kaka. Bon, men di papa sa w ap fè. E pa fi a ban m kalòt. Sa w ap fè a? Kaka w ap fè la. Nenpòt lè m kwaze avè w, w ap peye m sa. M ap bat ou. Yo, Bolo G menn, ou konnen dat sa m voye nèg yo al ranpli yon misyon menn, yo poko janm parèt menn. Kisa m te di w? M di w sa deja, depi Bolo G pa nan misyon sa yo, misyon sa yo pa ka fèt rapid bòs la, m te di w sa deja menn. Kèt mesye, sa s on erè li ye. Men sa k pase ki fè w pa t voye m tou menn? Di m byen. Non monchè ou konnen ou menm se bwa dwat mwen ye, sa vle di lan nèg sa yo ti chen cho yo ye, sa vle di lan fò m jere bagay yo. Alèz, m konnen w renmen m anpil vrèman, men m p ap ba w manti, depi nèg yo pa ta jere dosye a mwen menm, m ap mache al pran nèg yo pou m pete mouda nèg yo frè. Non ou mèt poze w. De tout fason nèg yo ap jere l, men depi nèg yo pa ka jere l, ou menm ou pral anvayi. Alèz monchè, bon konnen m bon pou sa monchè, ou konnen mwen m p ap fè kou rate. E non plis tou m kwè nan ou, e sa k fè m pa voye w avan. Rebecca, m te tèlman renmen ti mache a dam nan te fè ansanm avèk nou an. Kote a te vrèman bèl wi, m te vrèman renmen kote a malgre madanm mwen pa t gen kòb pou l te achte krèm ban nou men kote a te vrèman bèl. M te vrèman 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 renmen kote a. Kote a bèl anpil anpil anpil. M ta renmen al la ankò. Lè madam nan gen kòb, na di l pou l mennen nou la, pou l te ka achte krèm ban nou bagay sa yo. Yo mèt antre wi. Bonjou timoun, kòman nou ye? Nou anfòm, kòman? Silvouplè, madam Natacha pa la? Bon, m pa konn si madanm nan la, men m ap gade pou ou. Sa kòman w ye menm? Mwen la wi ti cheri, m anfòm gras a Dye. Ou konpòte w byen nan kay la, Yenka? Wi. Nou pa fè dezòd? Non, m pa fè dezòd. M swete pou nou pa fè bouch Natacha pale wi, tande. Non. Tande? Wi. Piga nou fè dezòd non. Wi. Dakò, dakò. Madam Natacha? Sa gen, Rebecca? Mesye Chelo te vin mande pou ou la wi. Sa mesye Chelo fè? M di Chelo m pa la. Yon moun toujou ap enmyède moun, li toujou ap pèsiste moun, rann moun lavi enposib. M pa la Chelo li pa janm vle tande. Li gentan gate sanm nan, sanm nan pa janm bay m sou sanm. Madam Natacha di m pou m di w li pa la. Konsa Natacha di w pou di m? Li di w di m li pa la? Ebyen Ebyen oke. Pa gen pwoblèm. Timoun m ale. Bon e sa l te di? Èske sa w di la wè l gen sans? Kòman se bon e sa madam nan di m w ap di m si l gen sans w ap bat mwen? Madam nan di pou m di w li pa la. Ou si e konsa madam nan di pou te di pou te di? E sa, e li di madam nan di m konsa, di l m pa la. chita lòt bò a, ou vrèman domine m. Si m pa t vin abòde w pou m chita bò kote w la, m panse menm Bondye t ap fache kont mwen. E si sa ap deranje w si m achte yon bagay pou n konsome antre nou de? Non, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, mèsi. M byen kontan paske m te yon kote jodi a. Se yon fyète mwen, m panse m ap pase yon bon jounen jodi a. E si sa p ap deranje w si n kenbe kontak, silvouplè? Jis lè m bezwen tande w, tou sa. Mete l la mwen, silvouplè. Pa gen pwoblèm. E fò w konnen ke gon lè m pa resevwa apèl, nou ka toujou pale. Ok. E konsa, e nan biwo w ye? M nan lòt kote. Mesye ki kaka n fè la mesye. Bòs la voye nou fon kou mesye nou fè kou a rate mesye nou pa konnen nou mechan. Pou m garanti nou la mesye e Bolodji ki fè nap viv jounen jodi an la wi. On sèl plan bòs la te gen avè nou mesye pou l te fè tèt nou e mwen ki pale a bòs la m di mesye nou bòs la li pa ka fon bagay konsa nou pa konnen nou mechan mesye. Mesye la nou met vi nou an je si nèg yo vin ban nou reprik la mesye li pa bon pou nou ditou non mesye fòk nou jere sa men. Bolodji gen tenten ou pat bezwen menm vin pale nan baz paske ou pat la menn. Lè fini m renmen kondwi m tap kondwi gen bagay m pat ka fè. Yo Don Djouma m ka konprann ke ou tap kondwi e ou menm Black Sonson ak Kendy sa nou di nan sa? Yo, ou pa wè wap pale la wap fè bri, fè yon pakèt lòbèy, m ret la map tande w. Vide bal sou nèg yo baz. Men m pap baw manti, nèg yo pa senp non frè. Nèg yo rale mouchwa kareman wi menn, map pete bal, bal pa bal pa pèse okenn nèg non baz. Humm, tout nèg yo kanpe yap gade m e kòmsi e tenten m tap fè wi menn. Bagay sa pa piti baz. Humm. Kendy, m pa konn sa Kendy reflechi depi avan m wè Kendy nan mawon, m pa konn kisa l panse baz. Black Sonson, Don Cuba, mesye m pa m fin pa konprann anyen, lè m wè misye pete bal sou nèg yo, nèg yo pa pran nèg yo rale mouchwa, yo m fistre, nan mawon m ye depi lòtrejou, gen seri de bagay m ap regle kounya pou lè nou rive sou nèg yo pou nou ka met sou nèg yo kounya mesye, nou konprann mwen. Alèz, m ka konprann, byen ke ou te nan mawon paske ou te gentan konnen bòs la, bòs la danje, bòs la te ka fè tèt nou, e sak fè w te nan mawon. M ta swete pwochèn fwa pou n ba bòs la tout bagay nòmal, paske bòs la kwè nan nou anpil, nou pap fè, nou pap jwe fo fim. Sa e Jaki. Ou wè Jaki? Jaki ap ba w travay sa sou 2 ti chèz baz. E sa m bezwen menm pase pwoblèm sa banm pwoblèm, bagay sa banm pwoblèm menm. Se sa m bezwen, m bezwen pou misye rezoud bagay yo pou mwen menm. Kisa nou bezwen menm? Monchè, Louko t ap pale m de ou menm, misye mennen m la jodi an menm. On dam mwen gen k ap ban m pwoblèm. Dam nan rele Natacha men. Chak fwa m al ka manmzèl, manmzèl toujou ap maltrate m, l ap mal regade m, l ap mal, l ap pale lèd ansanm avè m. E mwen m pa ta vle pèdi fanm nan men. M ta renmen rekonsilye avèk fi a, m vle fi a, m vle pou fi a rete nan men m men m pa vle pèdi fi a men. Ou vle ret a fanm nan, ou vle fanm nan retounen avè w, ou vle tout bagay mache epi pou fanm nan ap chouchoute w. Tout bagay mache kòmsadwa pase fi a pa t konsa ansanm avè m, fi a vin chanje men. M pa konn sa k pase. Ou gen kòb. Bagay sa yo mande lajan wi. Non si e pou kòb pa gen pwoblèm pou kòb bon wè son bòs mwen ye monchè. E aprè midi an tcheke m a 6 è. Mennen l lakay la. Ok. Èske w panse a 6 è m ap vini la menm? Lakay la l ap mennen w. Misye konn lakay la. M konn kay misye m ap mennen w. Ou mèt rete tèt frèt. Met lajan nan pòch ou. Anben pa gen pwoblèm menm, pa gen pwoblèm. Epi aswè a menm, kou sot lakay la, m ap voye w al jwenn fanm nan. E sa m bezwen, man, e sa m bezwen, paske bagay sa boulvèse m anpil, man. M santi m pa ka dòmi. Se tou vire tounen, se fanm, fanm nan m wè devan je m. Se Natacha m ap reve, man. Depi w jwenn mwen sèlman, ou jwenn sovè a. Se fini. M fè w konfyans wi, man. Nou fin pale. Pa gen pwoblèm. Mennen l lakay la, Size. Pa gen danje, Jaki. Ou konnen m deja. M pa kenbe nou non. Love, franchman, m kòmanse santi m pa kapab avèk mesye sa nan kay la. Mwen menm mesye sa moute nan tèt mwen. M pa ka wè l ankò mwen menm. Se yon jan pou n fè wi pou n jere sa pi rapid. Talè m pral sòti nan lari a la pou m wè kote m jwenn Jacky pou n ka jere sa. Si tonton m ap fè yon bagay oubyen w pral kote l pou l fè yon bagay. E pou l fè yon bagay rapid pou Lenny k rete pou wè pou m wè l menm jodi a menm pou m ta wè l konsa. Li disparèt devan m nan. Paske mwen m pa kapab avèk mesye sa. Depi lè m fin tande se li menm ki touye manman m nan. M pa ka wè l menm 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 menm. Li tankou pi gwo kochma m. Ebyen mwen m kwè nan Jacky wi. M pa konnen mistikman si l kapab men ou konnen nan lari a l ye. Nenpòt jan l vini an paske mwen menm e vle m pa vle wè l menm. Nenpòt jan l ta disparèt la l ap bon pou mwen. Il suffit ke m pa wè l devan je m. Kòman nou ye? Sa nou genyen? Nou bèl konsa. Nou pa gen anyen non. Sa m wè nou move, sa k pase? Papa nou bezwen w wi. Men, chita la pou n ka pale. Espesyalmente mwen menm. Jodi a, m bezwen konnen kèk verite sou lanmò manman m. Mwen ase gran. Papa, se nan bouch ou m bezwen konnen l. Neyou di m yon bagay? Mwen menm m bezwen konnen l paske se ou menm ki granmoun kay la. E ou menm ki t ap kondi. M bezwen konnen kijan manman m fè mouri vre. E jodi a, fòk ou di m li. Jodi a menm, fòk ou di m li. E fòk mwen konn verite a. Kounye a, sa w bezwen konn nan bagay sa yo? M ta renmen konnen. Depi Neyou te gentan esplike w pa bezwen konn, ou pa gen anyen pou vin di m ankò non. Manman w mouri l mouri, li fini. Dat moun ap mouri, e premye fwa w tande moun mouri? Ou pa bezwen konn anyen nan bagay sa yo w ap vin esplike m nan. E timoun ou ye. Dabò ou konnen ou leve ou jwenn ou tande yo di manman w mouri, dya, tout bagay fini. Pa site non m mesye. Avè o Neyou te te eksplike l. Neyou te eksplike l kisa? E ou k te granmoun, e ou k te la lè sa te pase a. Mwen menm m te ka wè. Epitou m jis bay bay Love on ti ekstrè de sa k te pase a, men ou k konn sa k pase a, w ap vin di di Neyou, Neyou kisa? Tanpri souple pou mwen mesye. Kiyès w ap rele mesye a? Mwen menm wi, pa paw wi. Kounye a m fè tout bagay pou m mete w lekòl, m achte tout bagay liv pou ou kounye a gad kote w ap ekri lan je w, lan sousi w ap ekri. Gad mak kreyon desen nan je w. Kounye a e twò limena w vin twò limena ou pa konnen m se papa w ankò, kounye a m se mesye. Hein? Sitiran sa yo m ap koupe yo. M ap kòmanse panse pou nou pou m fout nou deyò nan kay la isi a. M pa nan bagay sa e mwen k chèf. Ou pa gen anyen pou w di Neyou. Tout bagay fini. Manman nou mouri dat 7. Kisa papa? Manman nou fin mouri l mouri nèt? Ebyen, on chyen k te mouri an. Wi nouvèl m voye ba nou. Epi tou m wap vin di ou te mete m lekòl pou m sesi, pou m sela, pou m te ekri. Dayè m ekri kote m vle ak kreyon an. Kounya? Sa w di m la? Wi, m ekri kote m vle ak kreyon. Epi avèk ki kòb? Avèk kòb manman m. Mwen m pa bezwen konnen de w ap pale de Neyou, ou mete kreyon nan sousi l, bagay sa yo. M pa bezwen konnen, e pa sa m mande w papa. Se eksplikasyon m bezwen sou lanmò manman m. M pa bezwen konnen bagay, bagay sousi, kreyon sousi, li kò, epi li gran tou. Bagay sousi, bagay sa yo, m pa lan sa yo. E mwen k chèf kay la, m pa bezwen konn sa n ap di m nan mwen. Kwè nou kòmanse limena pou mwen. On lè k ap rive m ap fout nou deyò. E sa k pase? M ap rete nan kay mwen. Kay madanm an mouri kite mwen. Ok, nou konprann tout bagay. Love, kòm ou mande mesye a eksplikasyon, li pa vle di w, nou ase gran, n ap chèche jwenn eksplikasyon. Wa chonje m mande w eksplikasyon ou pa vle ban mwen l. Ann ale. Kounya ou fin rive, kounya w ap lonyen bwòs dan nan figi papa w. W ap lonyen bwòs dan nan figi papa w, ou fin rive. Kèt timoun sa ap ban m pwoblèm menm. De jou an jou, m ap panse pou yo wi. Fò m fou yo deyò nan kay la tankou chen. Pa di anyen. M al kot madanm mwen. Bee, m pa ka konprann ou. De jou an jou m wè w vin pi bèl. Ah baby, ou konnen ou sou kè m, se sa k fè sa. Ou si ke m sou kè w? Anpil. Kisa k motive w vin la jodi an menm? Koz m wè w pèsiste m anpil, do just fò m prezan alè, malgre w pa prezan alè, m vini kanmenm. Sa k motive w vin la jodi an menm? Ah baby, m pap ba w manti, m vrèman felisite w paske ou te toujou ke w ap di m ke ou pa timoun piti, se avan yè mwen sa pase an mwen pa timoun piti vrèman vre. Wi, but ou konnen mwen menm antanke Peggy men, just m gen de gid spirityèl avèk mwen, kidonk gen de bagay ki pap pase konsa. Ou konnen, gen de bagay ke m pa ka di w, paske gen de bagay ki kap toujou ret sekrè, men de fanm wi m pa ka di yo. So jou a, si toutfwa m pat la, nou tout tap pran bal. Si se pa ou menm, nou tout tap pran bal wi. Yeah, ou konn sak ou konn sak bèl la? Lè patnè m nan pa la de Stainless. Yo, misye sòf mwen tande pou bèl la, bow, misye poul kouri. Yo, bay, m sezi bagay sa. Men kè w pat sote non. Oh! Apa w ap di kè m pat sote? Yo, lòt demwazèl la tonbe kriz. Sa biza. Bagay tèt chaje wi. Yeah, antouka, m felisite w tou koz ou gen kran jere relax. Ou fè m aprann mwen de jou an jou. Mèsi bebe. Plis sou sa. Ou gen kran men, m apresye sa. Tande mesye a di konsa lap mete nou deyò nan kay la, ou wè pandan ti tan l poko mete nou deyò a, si lap fè sa vre, nou pap ni lave, nou pap ni fè manje, epi tou pou nou wè kalm. E janm konnen mesye sa renmen manje, lap fè jounen an konsa. E mwen e li tou nan kay la. Li fin touye manman nou, kounya l fè n konnen oh lap mete nou deyò. Bon, m pral fè, m pral fè kòlè moute l nèt. Bon, ou gen pou wè, wè, menm ke m pa pral okenn kote wi, m ta prefere soti nan lari an, m al nan yon parke, m al etidye, ke m rete nan kay la avè l pou l konnen m soti, pou l wè m, pou l pa wè m nan kay la ankò. Ok tande, pa touye mesye a rapid. Mèsi. Ay kay la se m tap di w la. Sa bèl bagay. Wi, sa se yon lòt kote. Ou konnen nou gen plizyè. Ah, ok. E m pa manke kay. M dòmi ak kay, m leve ak kay. M kontan sa. Kòman nou ye la? Bonswa. Sa se madanm mwen, ou konprann? Talè. Sa k pase cheri? Sa nou genyen? Kòm genlè w rete ou son moun ki konn manke kèk selil. Ban m wè. Talè. Kòman m manke selil la? Ban m eseye gade pou m wè. Sa se madanm li. Ou sezi? Ah! Papa, m pa renmen lè w ap fè blag sa yo non. Ou mennen yon moun vin travay la? Ey, frekan, pa ranse avè m soumoun. Antre, antre cheri. Pa okipe yo non. E pa l bay lòv kalòt. Premye fwa w wè sa? Papa! Antre cheri. Ou potko janm konn zen tande e kounya k pral gen zen. Ou ban m kalòt. Li mennen madanm. Ou ban m kalòt pou bagay sa. Eskize m mwen cheri. Kontwole w ap pale demwazèl. M pa matlòt ou la. M vin antanke bèlmè, m pa matlòt ou. Kounya la, kounya la. Di m, di m byen sa k ap pase la. Di m si s on rèv. Di m si s on rèv. E nou ki chèf kay la oubyen mwen menm ki chèf kay la? M pa konnen non. E ou dirije oubyen ou menm ki dirije? Men m sezi. E nou k dirije la. Ou konn sa k pase? Ou wè si w gen respè pou tèt ou. Pou ti moso respè nou gen pou ou tou piti antanke papa nou. Ou, kòm ou pa t vle manman n jete nou, n pa konn pou ki rezon, n pa konn si se pou jodi a pou te ka fè nou soufri jan w ap fè nou soufri a, pou ti moso respè sa, sòti la san bri, san kont.